Nouvèl yo pase vit. Meyè fason pou konnen tout sa k ap pase nan peyi Dayiti ak rès mond lan, se rete konekte chèn pa w la ki se RL Prod. Nan RL Prod, se pwofesyonèl ki bay enfòmasyon yo. Aktyalite, kòmantè, reyaksyon, analiz, deba, tou sa sou chèn pa w la, RL Prod. RL Prod, c'est la chaîne du moment. Hello bonswa tout fanmi RL Prod la, si ou nan travay nap swete w bon travay kèlkeswa kote ou ye a, si ou sou kabann tou deja nou swete w bon somèy e ou menm ki ap fight pou rezoud on seri de pwoblèm nan vi w, pou eseye jwenn yon stabilite nan vi w, ebyen nap di w bon konba. Ebyen nou retounen ankò sou chèn nan pou kapab pote yon nouvo videyo pou ou e nan videyo sa. Se gwo koze manman pitit mare vant. Eske nou konnen sitwayen sa a? Sa se jis yon foto, men ekoute, pou moun ki konnen l se byen, men si ou pat konnen l, men kiyès li ye. Ah yon gwo bout atis, yon moun ki konn fè moun danse anpil nan kesyon rabòday nan peyi Dayiti. A chak fwa gen pwogram DJ, donk mesye sa li menm li toujou prezan. Misye rele Hérode Lazarre, men non atis li se Edlaza. Donk anpil moun konnen mesye sa. Se yon gwo non, donk depi w wè gen pwogram DJ, Edlaza toujou la pou l fè moun danse. Men vwala, jounen jodi a, Edlaza ta sanse nan men otorite yo pou reponn kesyon sou kesyon sa n ta kapab rele prezime kidnaping. Alò, yo ta sispèk misye nan bagay ki louch. Alò, Ed, misye toujou ap antre nan Vilaj de Dye, gen antre sòti. Misye rantre dènye fwa a, yo wè misye antre nan yon machin e li sòti nan yon lòt machin. E se la ke lapolis, otorite jidisyè yo entèpele sitwayen sa. Alò n ap gade byen sou foto sa, donk ou wè atis la, se yon gwo bout atis, misye ki avèk yon mayo Nike sou li. Misye pataje sa n ta kapab rele yon lyezon konjigal ou santimantal avèk yon moun ki abite nan vilaj la ki rele Duval Pierre Tina. Men demwazèl sa, donk yo arete demwazèl la e nan chache enfòmasyon, demwazèl la di wi, misye konn konplis nan yon seri de bagay ki louch. Alò, se deklarasyon demwazèl la ki mete otorite yo sou pis e yo menm yo fè kout filè sa nan zòn Vilaj. Bon, èske misye koupab? Èske li pa koupab? Mwen m panse ke sa pral depann de kesyon l ap reponn, sa pral depann de fason l ap reponn, men sa ki parèt on ti jan wong nan kesyon an, se ke la fi an kesyon, li di misye gen yon lyezon santimantal avèk li e li di ke misye konn patisipe nan bagay ki wong. Men kisa l ye jounen jodi a? Sa vle di ke pou zafè demwazèl la, pa gen manti nan sa non. Paske la w ap gade w wè foto misye fè avèk fi a, yo anbrase, bagay sa yo, y ap byen pase. Ok? Men la, e pou kesyon mele nan zafè kidnaping, se pa a mwa de dire oui ou dire non. Sa pral depann de fason otorite yo, otorite jidisyè yo ap kesyone sitwayen sa li menm ki rele Ed Laza. Bon, antouka, gen anpil enfòmasyon ki t ap sikile depi de tan, kòmkwa misye ta nan bagay ki wong, e jounen jodi a genlè depi yon sitwayen gen antre sòti nan Vilaj de Dye, ou sanse yon moun ki petèt vin yon kat make, y ap mennen enfòmasyon sou ou, mwen derè, l ap vrèman fatal pou ou. Donk se konsa sa ye. Pa bliye ou menm ki ap antre sòti nan vilaj, fòk ou pwòp, fòk men w pwòp pou pa patisipe nan kenn bagay ki louch, sinon, enben, w ap annafè avèk otorite yo. Misye pa t sèlman yon chantè ki te konn ap patisipe nan kesyon pwogram. Misye te fè pati yon gwoup ki rele Team Madada. Alò, m panse ke tout moun konnen gwoup sa ki rele Team Madada, yon gwoup rabòday, men ki jwe on ti jan pi klasik nan fason nèg yo fè rabòday la isit la. Mesye Team Madada yo te sispèk ke sitwayen sa a, Hérode Lazarre, ta sanse enplike nan kèk bagay ki louch. Mesye yo sòti yon kominike pou laprès nan dat 12 jwen 2019 pou mete mesye a deyò. Men kisa yo di nan kominike sila. Pòtoprens, jou ki 12 jwen 2019 lan, separasyon Ed Laza ak Team Madada. Se ak anpil regrè ke ekip Team Madada a ap anonse piblik lan ke aprè yon pakèt tan de travay ant nou menm ak Ed la, nou oblije separe. Jan tout moun te ka wè l nan mizik ak pèfòmans Team Madada yo Ed Laza te toujou prezan pou kapab anime piblik lan e fè kè tout fanatik yo kontan. Malerezman, aprè 3 mwa sanksyon ke nou te ba li, li pa deside pliye anba prensip nou yo, nou oblije separe de li. Paske si se yon ekip pa gen prensip, li p ap rive lwen e si w pa deside pliye ak prensip yo, ou pa ka fè pati de ekip la. Se sa ki kòz nou pa wè li nan dènye mizik nou yo. Men jodi a nou deside separe nou de li paske li pa gen volonte ak detèminasyon pou li respekte yo. Nou swete ke chak grenn moun, chak grenn fanatik k ap swiv nou konprann e nou mande piblik lan on grenn ekskiz e ke n ap kontinye travay pou n kapab toujou satisfè nou. Donk sa se nòt sa a mesye Team Madada yo te mete deyò nan dat 12 jen 2019 la, yon nòt ki jwenn sinyati Colmix, Topenjiman avèk Mister Deng. Donk, se konsa mesye yo te deja separe avèk Ed Laza li menm yo estime ki pa pliye ak prensip gwoup sila. Jounen jodi a, misye sanse pral reponn kesyon lajistis. Nou pral pale sou yon lòt kesyon wi la. Defi nèg vilaj yo bay lapolis yon lòt fwa. Mesye yo sanse leve, yo wè lapolis barikade yon seri de perimèt ki bay aksè ak vilaj la. Mesye yo move e gen youn nan chèf vilaj la nan baz 5 segond ki voye vòys sa pou mesye polisye yo. Li di mesye yo pa vin fè ti teyat. Si n bezwen yon nèg e pou n parèt fal nou pou n vin dèyè nèg la. Sa fè yon dezyèm ou yon twazyèm defi nèg yo bay lapolis. Donk afè kesyon a vin mete ti barikad bagay sa yo, e pa sa pou n fè. Se parèt pwòp tèt nou pou wè sa k ap pase. Epi nèg yo di tout moun. Donk apati jodi a la yon moun k ap gade e tande emisyon sa a, donk nou pa bezwen pase nan zòn teyat la. Sa vle di nan zòn bò kote vilaj de Dye ye a. E ou wè nèg yo son gwo sèvis yo rann la repiblik paske gen nèg ki ta pral aji yo pa tap menm voye mesaj bay popilasyon an. Donk yo di tout moun tanpri souple ni nèg moto, nèg a machin, moun a pye pa pase la souple paske yon moun kap pase la enben se pou malè w. Donk se lapolis sèlman ki pou vin met prent pye l la pou nèg yo kapab koresponn avèk li. Pou kapab toutafè konplè, an nou tande voice sa sitwayen an voye ki dire anviwon 2 minit. Bon, bonswa, bonjou tout moun. Sa depan de lè wap tande voice sa. Bon, aktyèlman la, lapolis li menm mete yon barikad, yon separatè lan ri Chayewon, li mete lan ri 19 janvye, li mete lan ri dè kazèn, li mete lan ri Chandmas. Pa egzanp, tout machin k ap soti nan vilaj, yo p ap ka moute nan zòn sa yo. Sèl kote yo ka pase, sèl pòtay, a desann anba lavil. Sa vle di lapolis bloke zòn sa. Ebyen nou menm lan vilaj de Dye, nou menm sa n deside fè. Nou menm, nou deside, pandan yo bloke ti wout sa yo, nou menm nou deside bloke twazyèm nan nèt nou menm. Nou bloke twazyèm nan nèt, nèt. Nou bloke twazyèm nan. Ebyen nou pran 3 depatman sa yo. Tout otan nèg yo pa retire separatè yo mete lan tèt Richard Héron an, pou yo bloke kòmsi tèt anlè vilaj, nou pap janm debloke. Chak machin k ap pase, moto, bal, m konseye nou. M konseye nou, Moun k ap pase nan twazyèm nan, m konseye, konsèy m ap ban nou, ou wè m ban n konsèy la. Pa pase devan, pa pase bò teyat. Pa pase bò teyat. Paske lè nou pase bò teyat, n ap mouri. Chak machin, chak moto k pase bò teyat, n ap, n ap, y ap, moun nan ap mouri. Swa n pa mouri, konnen chans nou genyen, n pa mouri. Ou tande? M di nou sa. Ou wè m ban n konsèy la. M ban n konsèy la. Lapolis fin fè bagay yo, chak inosan k ap pase, bon, y arete inosan an. Y arete l. Depi inosan ap sot nan vilaj, kit chofè moto, kit chofè machin, y arete l, e 20 mil, 15 mil dola, 40 mil dola pou bay pou yo lage l. Non monchè, a pa ladan. Nou kòmanse ap jwe bosal, e nou menm nou pi bosal. Wi, 5 segonn pi bosal. 5 lan pi bosal. Dayè, lapolis ou ye, m pa di lapolis pa fè travay li non. Lapolis ap chache m, l ap chache lòt nèg a zam, nèg ki gen zam ilegal nan men yo. Kounye a inosan k ap sot nan vilaj, w ap arete yo. Non monchè, a rele lach. Met pye w atè, vin kote n nan vilaj. Pwoblèm ou gen avè n nan, n ap rezoud li. N ap rezoud li wi. Nou ka rezoud. Yon pwoblèm ki trè, ki trè, ki trè fasil. Li ka rezoud. Nou tande? N ap rezoud li. Met pye atè, lan cha vini. Pran yon pakèt nèg pilat met nan cha, ap fè yon pakèt bagay. Mesye oo. Bon, lè n pa janm arete m. Nou kite m, nou pa arete m. Bon, n pa arete m an nou. Nou gon seri de nèg ki nan 5 segonn nou pa arete. Pwoblèm p ap janm rezoud. Non monchè, pwoblèm sa pa ka rezoud. W ap chache m pou arete m. Chache m vin arete m. Vin arete m an nan Vilaj de Dye, vin arete kèlke nèg toujou. Lè w ap fè travay la. W ap arete inosan, w ap fè travay. Ki travay? Travay w fè la? Toutotan n pa debloke, nou pa retire separatè nou an, m ap montre nou yon bagay nan boulva Ritoumàn nan. A ben vwala, se konsa, donk m panse ke lapolis gen anpil defi pou l leve. Paske, pa bliye, mesye yo menm, yo kwè nan ponyèt yo, yo kwè yo ka batay. E a chak fwa lapolis fè dezòd, donk mesye yo menm yo la pou kapab di lapolis sa w fè a pa bon e fòk ou korije sinon w ap jwenn ak zo grann ou. Donk finalman nou wè peyi sa se tout bagay ap pase a lenvès. Alò m te byen kontan avèk nou pou te kapab pataje ti videyo sila a. Ou menm ki renmen chèn sa anpil pa bliye rele fanmi w, rele zanmi w, di yo abone paske ben se la chèn du moman. M pa vle di se meyè chèn nan non paske bon gen anpil lòt chèn k ap fè yon travay serye nan domèn nan e m ap pwofite salye tout lòt chèn sa yo. Mèsi anpil, kontinye abone, pataje e kòmante. N ap gen chans pou n kwaze yon lòt fwa. Kenbe la.